Notre Dieu, notre adorable Créateur, nou beni nonw, nou baw glwa, Senyè, dèske nou vivan, pèmèt nou ankò n ap respire souf de vi. Senyè, se yon gras, se yon favè, se yon mizerikòd. Senyè, nou beni nonw, nou baw glwa, e tout lwanj se pou ou menm sèl, Senyè. Nou mande w padon de tout peche nou yo, de tout sa ke nou fè, nou di, ki pa nan volonte ou. N ap mande w gras ou, Senyè, e n ap mande w padon de tout peche nou yo. Nou mande w tout gras sa a o non de Jezi. E mè frè e sè, mèzami, fanatik, e tout zanmi e Bab la, etidye Labib la avèk Benkèt, e tout zanmi ki toujou e sou paj YouTube nou, e ki sou Facebook, e ki toujou ap swiv nou, nou salye w ankò dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus-Christ. Nou pral lapriyè ansanm, e sa fè lontan e ou pa tande e sèvitè ou, e nou pral lapriyè ansanm pou ke nou kapab bay Bondye glwa ke li menm sèl i merite. Men avan nou ale dan lapriyè, nou pral medite ansanm e la parole de Dieu. Et si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié, sera glorifié et que vous serez mes disciples. Comme le Père m'a envoyé, je vous ai aussi. Comme le Père m'a aimé, excusez-nous, je vous ai aussi aimé, demeurez dans mon amour. E Jezi Kris ki t ap pale ansanm avèk disip li yo, e Jezi Kris nan chapit 15 sa liv Jan, nou sot li nan vèsè 7 pou rive vèsè 9. Chapit 15 lan montre w ke jiska vèsè 14, E Jezi Kris t ap montre ke li menm, li se vrè sèp la, e Papa li se vinyewon an. Li enpòtan pou ke nou swiv prensip pawòl Bondye antanke kretyen, antanke pitit Bondye an Jezi Kris. Li enpòtan pou nou kite Lespri de Dye dirije nou. Li enpòtan pou nou toujou rete dan la pawòl, nan etid pawòl Bondye, paske Labib, Jezi Kris menm mande sa, Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter des fruits s'il ne demeure attaché au cep. Sa montre ke antanke kretyen, e Vous et moi, se yon enperatif pou ke nou demere, pou ke nou atache a vrè sèp la, ki se Jezi Kris. Paske si nou pa atache avèk Jezi Kris, si nou pa rete demere nan pawòl la, nou p ap menm konn kòman pou nou priye. Nou p ap menm konnen kòman pou nou adore. Gen de moun ki renmen, m toujou di sa, ki renmen adorasyon, ki renmen jèn de priyè, ki renmen vèy de nwi, ki renmen lwanj. Men quand il s'agit d'étudier la parole de Dieu, se nètman diferan. Enben, ban m di w byen. Jezi Kris di ke, Je suis le vrai cep et mon Père est le vigneron. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruit, il le retranche, et tout sarment qui porte du fruit, il l'émonde, afin qu'il porte encore plus de fruits. Sa vle di ke antanke kretyen, mwen menm avè w, li enpòtan pou nou atache a la parole de Dieu. Atache a la parole de Dieu vle di ke se etidye la parole de Dieu. Gen moun ki renmen ale nan sèvis de priyè yo anpil, ale nan sèvis vèy de nwi, ale nan sèvis. Gen moun k ay legliz, li pran yon sèl bagay. Se nan moman ke gen anbyans mizikal, ke anpil legliz yo konn rele gran sèvis dadorasyon, men le maten avan sèvis adorasyon yo, yo p ap etidye lapawòl, yo p ap tande etid. E lòske sèvis mizikal fini, adorasyon, gen moun ki pran pretèks, swa pral travay oubyen yo okipe, yo leve ale. Yo pa vle tande lapawòl lòske pral genyen meditasyon pawòl Bondye. Predikatè ki pral preche a, e moun yo pa enterese pou tande lapawòl Bondye. Men m ap di nou sa byen, pa gen pèsòn kretyen, sèvitè e sèvant de Dye, pitit Bondye ki kapab grandi espirityèlman, pou nou pa di ke fizikman, materyèlman, ekonomikman, si ke ou pa demere dans la parole de Dieu. Fè ke nou, mwen menm e avè w, pou nou pote fwi dans la parole de Dieu antanke kretyen, pou nou pote fwi antanke kretyen, e pou nou pwospere nan vi kotidyèn nan, dans la vie ke n ap mennen sou tè a, il faut que nou demere dans la parole de Dieu. Fò ke nou atache nan pye Bondye. Se vre, e m pa inyore sèvis priyè moun yo toujou ap fè, oubyen pafwa moun yo di sèvis de jèn, byen ke se yon bagay a diskite. M pa inyore sèvis vèy de nwi. M pa inyore moun ki renmen pwogram mizik adorasyon yo. Men m ap di w byen, pou konn adore, pou konn priye, pou konn sèvi Bondye tout bon, li enpòtan pou rete demere dans la parole, dans l'étude de la parole de Dieu. Pou konn priye Bondye, il faut ke ou rete dans la parole de Dieu. Paske Jezi Kris di sa, Je suis le vrai cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez faire rien. Sans moi, vous ne rien faire. Se sa ke Jezi Kris di. Si quelqu'un ne demeure pas en Jésus-Christ, il est jeté dehors. En d'autres termes, si nou se kretyen, nou swadizan di nou se kretyen tout bon, nou pa kapab viv san la parole de Dieu. Sinon, nou pa branche vre. Nou andeyò de Jezi Kris. Paske si ou se kretyen, il faut que ou demere nan pawòl la jou e nwi. Sinon, ou pap pote fwi. Jezi Kris di sa, ou pap pote fwi. Paske san li menm, ou pap ka fè anyen. Lè w di w se kretyen, fò ke ou pwouve sa. E si se pou pwouve sa, se pa avèk bèl kostim oubyen pòte liv chan, yon bib. Se pa abiye trè chè k ap pwouve ke se pa al legliz chak dimanch, al nan sèvis yo, al chak jou gen konferans, gen legliz yo kounye a, ou konnen ke kounye a w ap fè kesyon 40 jou, 40 nwit, 50 jou, eksetera. Se pa sa yo ki pèmèt ke w ap pèsevere. Pèsevere vle di ke se rete dans la parole, dans l'étude de la parole, se sa la pèseverans d'un chrétien. Pou yon kretyen rete pèsevere nan Jezi Kris, fò ke ou rete dans la parole. Se pa ale nan sèvis 40 jou, 50 jou, non. Sa yo se de pwogram ke yon asanble mete sou pye e kèlkonk, m pa kont yo. Men pafwa, moun yo plis renmen banbòch mizikal ke etidye la parole de Dieu. Gen moun ki konprann ke pastè a se moun k ap fè bri a. Se moun k ap pale avèk emosyon. Men, anpil kretyen twò fanatik, yo pa renmen tande verite. Sitou nou, les Haïtiens. Nou tèlman nou fanatik. Nou rann ke moun legliz yo, pastè legliz yo, yo vin on dye pou nou menm, menm jan pèp Izrayèl te pran Moyiz kòm dye. E se si m ap di w sa byen, il faut que ou chanje w. Si w pa chanje w, kafe w ka koule avèk ma, paske se Bondye ki se sovè a, pastè a, predikatè de levanjil la, se pa li menm. Li la pou li bay levanjil, li la pou l pèt twoupo a. Li se yon bèje ki pou pèt twoupo a, se ki pou pran swen twoupo a. Jounen jodi a, gen anpil sèvitè, anpil pastè, yo pa sèvitè ankò. Yo se de pèsonaj e ke moun ap chèche ou pa ka jwenn. Si w pa fanatik pastè yo, gen anpil pastè jounen jodi a, anpil responsab, yo pa pran responsablite bèje yo. Paske yon bèje se yon sèvitè. Yon pastè se yon sèvitè ki la pou sèvi moun, men se pa moun ki pou sèvi l. E se vrèman di, lòske jounen jodi a, pastè yo pase pran, yo konvèti tèt yo kòm Bondye, e sesi, e fidèl yo, kretyen yo, yo bliye si se Bondye ki Bondye, men yo pran responsab yo kòm Dye. Ban m di nou byen, lapriyè se yon bagay ki enpòtan, se yon ekspresyon de spontane e dirèk de lòm a Dye. Se ke, an dotre tèm, se pa moun, se pa pastè a, se pa predikatè a, se pa dyak la, se pa responsab, non, komite legliz la, ki pou ap priye pou, wi, len, youn dwe priye pou lòt. Labib mande sa. Men, pwoblèm ou yo, bezwen ou yo, se ou menm dirèkteman a Dye, paske lapriyè se yon espresyon espontane e dirèk de lòm a Dye. Sa vle di ke pou kominike dirèkteman avèk Dye. Se pou sa Jezi Kris te mouri. Se ke nou sòm dè afranchi. Nou lib pou nou jwenn Bondye dirèkteman. M toujou tande gen de sèvitè k toujou, yo genyen de jou espesyal. Se jou de delivrans, jou de mirak, jou de gerizon. Non, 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 non. Pa gon jou espesyal, ni pou mirak, ni pou gerizon, ni pou delivrans. Paske tout jou yo ke ou ka antre nenpòt lè w vle nan prezans de Dye. Se sa fè ke Labib di nou ke nou dwe toujou rete avèk yon espri de priyè. Nou dwe toujou genyen levanjil nan nou menm. An dote tèm, nou dwe mache tou sove. Jezi Kris, lòske li te sou tè a, li te montre nou ke konstamman li te konn priye Papa l. Se te yon egzanp, se te yon modèl. De menm pou Moyiz, était un homme de prière. Si w ale sa, w ap wè ke nan Egzòd 32, vèsè 9 rive 14, si w li Egzòd 32, pandan ke Moyiz te konn toujou ap entèsede pou pèp la. David egalman. Lapòt Pòl, si w ale nan Sòm 28, vèsè premye, w ap wè si w ale nan Sòm 51, w ap wè David egalman était un homme de prière. Lapòt Pòl te konn toujou ap priye pou legliz. Apòt Pòl se te yon sèvitè, yon apot ki te konn toujou ap priye pou legliz ki te toujou fonde yo, menm si ke gen anpil nan yo pa t konnen. Ale nan Women premye, w ap wè vèsè 8 rive vèsè 10. Si w ale nan Efezyen premye vèsè 15 rive vèsè 19, Kolosyen premye vèsè 9, 11. Apòt Pòl te konn toujou ap priye pou legliz ke li te fonde yo. Se ke tout sitiyasyon kèlkonk. Se ke tout bezwen nou yo, sitiyasyon yo, ou bezwen don de priyè. Ou bezwen don de Dye. Ou pa gen lòt kote ou ka jwenn yon don nan men Bondye, se ke se dan lapriyè. Li enpòtan pou ke nou kite Lespri Bondye dirije nou e ansègne nou a byen konprann la pawòl de Dye afen ke pou ka konn kòman pou priye. Sa vle di ke si w pa konn la pawòl de Dye, ou pa konn kòman pou priye, kòman pou adore, kòman pou adore Dye, loure Dye. Se ke lapriyè li enpòtan. Lapriyè vrèman enpòtan. Men il fo ke ou aprann la pawòl de Dye. Paske se an priyan Bondye ou kapab mande Bondye tout bagay. Paske lapriyè a li menm, li pa dwe fèt nan non yon pastè, nan non yon sèvitè, nan non komite legliz, men li dwe fèt. Lapriyè li menm, se fè o non de Kris. Jan 16, vèsè 23, 24. Paske c'est en lui que toutes choses sont données au nom de Jésus-Christ. Sa fè ke Jezi Kris, si w ale nan 2 Korentyen premye vèsè 20, e se Efezyen premye vèsè 3, Kolosyen 2 vèsè 10. Se nan non li ke tout bagay fèt. W ap wè Jezi Kris te montre disip li yo kòman pou yo te priye. Jésus-Christ a enseigné à ses disciples comment il faut prier. Nan Lik 11, vèsè premye a 4. E se si w ap wè ke le Liv Matye, chapit 6, vèsè 7 pou rive vèsè 13, renferme les grands principes de prière. Montre nou kòman nou dwe priye. Kòman lapriyè dwe fèt. Pa bliye ke le Notre Père n'est pas une prière tout faite comme jako pou n ap repete tout tan. Men se yon senbòl, se yon egzanp de priyè, men pa yon priyè tou fèt. Li enpòtan pou ke nou kite Lespri de Dye dirije nou, pou ansègne nou lapawòl li, epi lè fini, lòske nou vin konprann lapawòl de Dye, nou rete demere dan lapawòl, paske Kris, il est le vrai cep. Le vrai vigneron se Papa li, e nous sommes des sarments. Si ke saman pa atache a sèp la, l ap difisil pou nou pote fwi. E se si nou pa pote fwi, li enpòtan pou yo jete, pou yo koupe pye bwa sa si l pa pote fwi. E nou pral lapriyè, e nan moman sa, nou espere ke Bondye beni w li fè w gras. E toujou rete atache dans la parole de Dieu, nou pral lapriyè. Adorable grand Dieu, nou beni non w, nou ba w glwa, nou di w mèsi Senyè. Nan moman sa papa, nou beni non w, nou ba w glwa. Mèsi dèske Senyè, ou se sovè nou, bèje nou, redanmtè nou papa. Senyè Dieu d'amour, pafwa nou pa konnen kisa pou nou fè. Nou pa konnen Senyè si pou nou moute, si pou nou desann, men Senyè, lòske Senyè nou voye zye nou anwo, anba, Senyè, sou kote, nou pa lòt kote sekou nou ap soti, sekou nou ap soti vè ou menm sèl Senyè. Nan moman sa Senyè, n ap mande w gras, padon, pitye Senyè, de tout peche nou yo. Ede nou Papa pou ke nou rete nan pawòl ou, nan prezans ou, pou nou kite Lespri w, se li Senyè ki dirije nou, ki kontwole nou. Pou nou kite Sentespri w, se li Senyè ki pou ansègne nou, ki pou fòme nou. Senyè, nan pawòl ou. Nou pa kapab, Senyè, fè anyen san ou menm. Nou pa kapab pote fwi, Senyè, si nou pa rete atache a ou menm. Si nou pa rete, Senyè, atache a pawòl ou, etidye pawòl ou. N ap mande w, Senyè, souple, ke Sentespri ou, li gide nou, ke Sentespri ou, Senyè, li pran kontwòl nou, li fòme nou, li ban nou langaj espirityèl, Senyè, pou nou kapab pote fwi e fòme nou, Senyè, a konprann pawòl ou. E si nou rete, Senyè, atache nan pawòl ou, etidye pawòl ou, Senyè, avèk lapawòl, nou va konn kòman pou nou adore ou, kòman pou nou priye ou, Senyè, kòman pou nou gen lanmou youn pou lòt. Senyè Dye damou, ede nou, Senyè, pou ke nou menm ki fòme legliz, asanble yo, pou nou youn, Senyè, sipòte lòt, youn ankouraje lòt, youn renmen lòt, mityèlman. Senyè, gen de pafwa, nou di nou se kretyen, men kè nou di, nou mechan. Men n ap mande w padon, Papa, de tout sa nou fè ki pa bon, ki pa fè w plezi, Senyè. Mèsi pou chak frè e sè ki toujou ap tande nou, chak zanmi ki branche swa nan chanèl YouTube, swa sou Facebook, swa, Senyè, sou gwoup de priyè EBAB la, Etidye Labib la avèk Benkèt, ki toujou ap tande nou, Senyè, nan Bahamas, lafanmi Sè Èmite, gen anpil lòt frè e sè, Sè Elzina Henry, Sè Belo Matniz, lafanmi Claude, e chak jèn ki sou gwoup sa toujou rete ap tande levanjil. Fè ke Senyè, yo pran pawòl ou oserye nan lavi yo. Paske Senyè, si nou pa rete atache, nou pa branche nan lapawòl, nou p ap kapab pote fwi e nou p ap anyen, nou p ap ka fè anyen, paske san ou menm, antanke kretyen, nou p ap ka fè anyen, Senyè. Mèsi, Senyè, pou chak moun, Senyè, nan moman sa a, ki an difikilte, Senyè, de yon maladi, de yon sentom, k ap soufri lopital. Yo pa konn sa pou yo fè. Gen moun ki pa gen kòb, ki pa gen asirans pou y al lopital. Men Senyè, nou konnen ke n ap sèvi yon Dye. Se ou menm, Senyè, ki bay doktè yo konesans. E se ou menm, Senyè, ki ka fè tout gerizon enposib, Papa. Pa gen anyen ki enposib a ou menm. Pa gen anyen ki ka ba w baryè, Senyè. Nan moman sa, Senyè, ale nan lopital yo. Ale, Senyè, nan prizon yo, Papa. Ke volonte w fèt, Senyè. Gen de moun, Senyè, ki sanzabri. Yo pa konnen kote sekou ap soti. Men, Senyè, nou konnen sekou a se vè ou menm sèl. Chèf deta yo, Senyè, nan peyi kote n ap viv yo, swa Ozetazini, Kanada, patou, Bahamas, Brezil, Chili, Sendomeng, n ap mande w pale avèk chèf deta yo. Senyè, mete lanmou nan yo menm. Mete ospitalite nan yo menm, Senyè. E n ap remèt, Senyè, peyi Dayiti nan men w. Se vre, Senyè, yon peyi, Senyè, timoun, jèn, granmoun, yo pa konn sa pou yo fè. N ap mande w, Senyè, souple, pa gade jan ke krim k ap fèt, jan sa gang yo ap fè, sa gouvènman yo ap fè, yo inyore w, Senyè. Men n ap mande w, Senyè, siman, Senyè, genyen moun k ap sèvi w nan peyi sa a. Atravè, Senyè, moun k ap sèvi w yo, Senyè, atravè moun, Senyè, k ap ba w glwa, Senyè, ki ap sèvi w, Senyè, n ap mande w delivrans pou peyi sa a, Senyè. N ap mande w, Senyè, delivrans, Senyè, pou peyi sa a. Pa gade eta pèp la, jan l ap viv, jan y ap viv, Senyè, nan idolatri, nan fè maji, nan fè krim, men pèmèt ke, Senyè, jan ke, Senyè, e gouvènman yo, Senyè, jan ke, Senyè, y ap fonksyone, pa gade jan de konpòtman sa yo, men, Senyè, nan amou, nan mizerikòd ou, nan konpasyon ou, n ap mande w delivrans, Papa. Yon gerizon espirityèl e fizik, Senyè, pou peyi sa a. Yon delivrans, Senyè, pou peyi sa a. Ale vizite chak sèvitè, chak responsab yon asanble nan moman sa, Senyè. Nan moman sa, Senyè, nou remèt chak moun ki sou gwoup sa e Bab la, etidye Labib avèk Venkèt. Chak moun k ap koute nou patou nan mond lan, Senyè. Sa ki Ozetazini, ki Chili, ki Brezil, ann Ajantin, an Frans, nou remèt yo nan men w, Senyè. Nou remèt chak moun, Senyè, ki bezwen w. Gen de moun ki bezwen w fizikman, Senyè, pou ale touche yo. Yo pa bezwen son moun oubyen yo pa bezwen yon pawòl, men yo bezwen, Senyè, ke yo ale touche yo, Senyè. N ap mande w, Senyè, souple, ede nou pou nou pli ke venkè. Mèsi, Senyè, pou fanmi mwen, madanm mwen, kat pitit ke w ban nou. Ke volonte w fèt nan yo menm, Senyè, nan fanmi sa a. Mèsi pou ministè de levanjil pawòl ou nan Benkèt, Senyè, ann Ayiti, nan Laròtchi. Pèmèt ke tout sa k ap fèt, Senyè, yo va fèt pou glwa w, tout aktivite k ap fèt nan zòn nan, lekòl, pwofesyonèl, klasik, Senyè, ke tout va pou glwa ou, Senyè. Nou remèt tout bagay nan men w, Papa. Rès jounen an nan men w, Senyè. Semèn nan nan men w. Rès ane a nan men w, Senyè. Mwa a nan men w, Papa. A ou menm sèl louwanj, a ou menm sèl tout glwa, adorasyon, Senyè. Pafwa, Senyè, sitiyasyon, sousi lavi a fè ke nou dekouraje, nou pa ka priye, Senyè. Nou dekonsantre, nou fèb, Senyè. Men lòske, Senyè, nou reflechi, nou voye zye nou, nou gade, nou pa wè lòt kote, Senyè, pou nou chèche sekou, se vè ou menm sèl, Papa. Lòm se pou yon ti tan yo pwomèt. Lòm se pou yon ti tan, Senyè, men ou menm, Senyè, ou di si nou demere, si nou rete atache, Senyè, a ou menm, w ap rete demere nan nou menm e n ap pote fwi, e nou va pote bokou de fwi plis ankò, Senyè. N ap mande w padon de peche nou yo, fè nou gras, pitye pou nou menm, Papa. Ke volonte w fèt. Jounen an nan men w. Chak frè e sè nou yo, Senyè, yo nan men w, Senyè. Chak jèn, chak timoun, chak vyeya, chak adilt, Senyè. M remèt yo nan men w, Senyè. M remèt, Senyè, frè m, sè m yo nan men w, Papa. Fè ke yo konprann se levanjil, se ou menm sèl ki genyen solisyon tout pwoblèm. Maladi, pèsekisyon, se ou menm sèl, Senyè, ki genyen solisyon an. Lòske maladi yo parèt enposib pou doktè, lòske, Senyè, nou menm nou pa konn sa pou nou fè, sitiyasyon, pwoblèm yo, pèsekisyon, Senyè, nou pa konn sa pou nou fè. Men nou genyen yon sèl kote nou kapab jwenn sekou, nou kapab jwenn delivrans, nou kapab jwenn gerizon, nou kapab jwenn mirak, solisyon pou pwoblèm yo, pou maladi yo. Se nan ou menm sèl, Papa. Mèsi pou sekirite, pou sante. Mèsi pou pwoteksyon. Mèsi, Senyè, pou gras ou, pou travay ke ou ban nou. Mèsi, Senyè, pou fanmi nou, pou pitit nou, Senyè. Mèsi jan ou pran swen nou, Senyè. Tout glwa a twa sèl. O non de Jezi. Nou te priye ki vi, ki wè o syèk dè syèk la. Amèn. Bondye beni nou, Bondye fè nou gras. Se toujou Dorcély.